Mwen vin fè yon ti diferans pou nou de 2 mo. Ke an mwen anpil moun toujou pran plezi yo konfonn. Just, anpil moun toujou pran plezi pou yo pale, pou yo di ke yo se atis. Men mwen vle fè nou konprann gen 2 mo, gen enfliyansè, gen atis. E an menm tan, gen yon twazyèm mo ap ajoute ki se pwovokatè oubyen konseye. Èske yon moun ki itilize lè medya sosyal oubyen medya tradisyonèl, ann pale de radyo fizik, televizyon fizik, Ann pale de medya sosyal yo oubyen medya dijital, tankou ou kapab gen platfòm sou Facebook, YouTube, ann di Google, Instagram. Èske sa fè moun sa yon atis piske li genyen yon platfòm sou Facebook oubyen Google ke li itilize jis nan di de betiz oubyen nan fè de betiz ki gen anpil moun swiv li, li konpare tèt li jounen jodi a li di l se atis. Alò, ki diferans yon atis genyen? Ki definisyon atis? Yon atis se yon moun k ap kreye de zèv atistik. Swa nan sinema, swa nan mizik, swa nan penti, ok? Swa avèk, m ta di nan an swa avèk kò e lespri. Se sa yon atis. Men, yon enfliyansè, se yon moun ki sèlman itilize yon mwayen pou ke li vann tèt li, ok, li vann tèt li atravè yon aktivite. Gade byen diferans lan byen. Li vann tèt li atravè yon aktivite. Gen dwa se yon aktivite nan di betiz, gen dwa se yon aktivite nan komès, gen dwa se yon aktivite nan fè raketè. Ok? Moun sa vini yon enfliyansè. Ankò, an menm tan, n ap jwenn genyen pwovokatè. Gen, genyen pwovokatè. Yon pwovokatè, nou ka di pwovokatè oubyen konseye. Yon pwovokatè li menm, se yon moun k ap montre w chemen an. K ap aprann ou yon vrè chemen. Yon atis kapab yon pwovokatè, yon enfliyansè kapab yon pwovokatè oubyen yon konseye. Tande sa m di nou an trè byen. Ann gade byen imaj Ronaldo a, Cristiano Ronaldo. Kote misye jete bwason an, li pran dlo. Li fè yon jès de pwovokatè paske li se yon atis, ok, misye se yon atis, se yon gran, se yon di yon atis menm, yon sipèsta, Li se yon atis paske li byen detèmine e l fè sa avèk pwofesyonalism. Ok, li jwe foutbòl la byen ebyen se yon atis paske li mete a, ou wè a nan jwèt l ap fè yo paske gen anpil jwèt ki se jwe datistik ke yo ye. Ok, ebyen Misye jete bwason an li pran dlo a li fè yon jès de pwovokasyon. Ebyen misye se yon pwovokatè. Paske la jès la tou aprann ou 100% ke dlo a se meyè bagay ki bon pou la sante ou e l jete sa k pa bon an. Men yon enfliyansè pap janm fè l, enfliyansè a l ap pran degouden pou pwazon an e l ap jete dlo a pou l vann ou pwazon an. Sa se enfliyansè. Enfliyansè a, objektif li, se fè lajan avèk fan yo. Mwen menm mwen pa yon enfliyansè. Mwen se yon pwovokatè. Si m te yon enfliyansè, m te rich deja paske nou menm lè fan, nou plis prè kwè e nou plis prè pou n pran betiz la ke sa k bon. E sa k fè enfliyansè yo fasil pou yo rich e pi rich pase atis yo. Se sa m di nou. Yon atis ki fasil a antre, ki konprann jwèt la, konn sa n bezwen li ba n betiz la. E n ap gade n ap wè gen yon bann atis di jounen di jodi ki te vrè atis ki lage kò yo nan kad denfliyansè, nan ba nou betiz, yo chanje tandans pou yo kapab rive sou nou, pou yo kapab gen moun k ap swiv yo, pou yo kapab genyen, pou yo kapab fè kòb. Paske nou menm piblik la, nou enfliyanse pa de betiz. Ok? Nou vrèman enfliyanse pa de betiz, men si nou enfliyanse pa de betiz, nòmalman kisa nou vle atis yo ba nou? Fò atis yo lage nan sa. Ebyen, pran tan nou. Tout moun k ap di yo atis la, nou pa atis, nou se enfliyansè. E se de enfliyansè blofè ki la aktyèlman pou nou bay pèp la pwazon, pou nou fè kòb met nan pòch nou. Se te zanmi nou, Ange Eddy. Mwen renmen nou anpil. One love.